Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Ménard. Jodi a m la pou m pale nou de yon liv ke mwen fenk soti mwa pase, septanm. Sa se liv la, tit li, Free the Mind, Free Oneself, ki vle di libere panse w, libere tèt ou, epi w ap libere ou menm. Ok? Liv sa pran m 2 zan, 2 zan, 2 zan edmi pou m ekri li. E gras a Dye, li soti mwa pase. Ok? Liv la vrèman enteresan, mwen jwenn anpil bèl feedback, moun renmen l anpil. Ou ka jwenn liv la sou Amazon, ou ekri tit liv la, w ap jwenn li. Ok, anvan m kontinye, m ap pale nou enpe de mwen menm. Mwen fè 4 an inivèsite nan yon lekòl ki New York, ki rele York College. Mwen pran sosyoloji avèk syans politik. Apre lè m fini, m al fè yon lòt 2 zan pou metriz mwen nan Fordham University ki New York, nan social work. Kounye a la mwen travay pou yon konpayi kòm yon program coordinator. Mwen osi mwen ansenye dèfwa nan lekòl. E, yeah, se sa. Ok, so liv la, mwen, konsèp liv la se ou gade sosyete, ou gade moun, ou gade pozisyon moun, ou gade pozisyon moun nan ekonomikman, ok, sosyalman, epi ou menm ou gen dwa ka fè yon analiz, ok. Sa mwen remake, mwen wè anpil moun ki nan pozisyon gen dwa ekonomikman, se akoz de panse yo, ok. Which, tankou liv, tit liv la, fò wè le moman ou libere sa, sa vle di ou menm w ap vin libere tou, ok. Sa vle di panse moun yo fè moun yo nan pozisyon ke yo ye a, ok. Men malgre moun nan gen dwa nan pozisyon ke li a tou, fò nou gade tankou gouvènman avè sistèm politik la ki enfliyans li genyen sou pozisyon ke moun nan ye a, ok. Si w ap gade yon sosyete, pa egzanp, nou gen dwa ka kòmanse nan epòk feyodalism ki kòmanse an Ewop, kote ou jwenn lè nòb ki yo posede tè, e tè sa yo, yo bay moun peyizan yo pou yo travay tè sa yo, epi yo menm yo gen yon pousantaj nan rekòlt yo, ok. Apre epòk sa a, ou vin jwenn sosyete a vin avanse sou esklavaj, ok, kote ou vin jwenn epòk 1492, lè Christopher Colomb rantre an Amerik, ou vin jwenn esklavaj, sistèm esklavaj la vin kòmanse kote Ewopeyen, sitou Pòtigal avèk Espay, vin ap kidnape e ap achte nwa an Afrik pou vini avè yo bò isi pou vin travay nan plantasyon tankou kann, koton, bagay sa. Yo vin jwenn ke malgre, pa egzanp, esklav sa yo tèlman travay di, sa yo rekòlte yo, yo pa jwenn ladan l, sa vle di, sitou pa egzanp, tankou yon peyi tankou an Ayiti, w ap jwenn sa ki pwodui yo, yo pran yo, y al vann yo, al avè yo Lafrans epi an Ewop, ok. Apre fen esklavaj, ou vin jwenn yon sistèm ekonomik ki, ke ou jwenn ki nan anpil peyi, tankou sitou an Ewop, Amerik di Nò e Amerik di Sid tou, sistèm kapitalis lan. Sa sistèm kapitalis lan ye? Sistèm kapitalis la se yon sistèm pli kout ki se fri antrepriz. Sa vle di ke ekonomik, komès peyi a privatize. Sa vle di gouvènman an pa kontwole l. Ok? Sa vle di se yon sistèm, kòman m te ka di w, laissez-faire ke yo di an franse. Ok? Men malgre sistèm sa li menm ou vin jwenn nan anpil peyi li kreye yon klas, li kreye twa klas sistèm. Ok? Ou vin jwenn klas rich, klas nan mitan epi klas pòv. Ok? Anpil moun ki tonbe nan klas pòv la, sitou w ap jwenn tankou Ozetazini, ou jwenn sitou se anpil nwa. Ok? Ke ou vin jwenn moun sa yo menm sistèm nan afekte yo akoz de ras yo, ok? Ke se pa tankou bi sistèm nan non, se jis tankou ou vin jwenn tankou gouvènman avè enstitisyon ki mete bagay sa yo an plas ki pou fè yon seri de gwoup pa ka avanse, ok? Men malgre tankou sistèm sa yo afekte moun yo tou, nou jwenn anpil moun tou ke yo menm yo afekte tèt yo tou, ok? So, pa egzanp, nan liv la mwen pale de ras avèk kapitalis. Pou l trè senp pou jwenn, pa egzanp, tankou yon peyi tankou Etazini, li difisil, ok, pou l trè senp, li pa menm, li pa fasil pou, pa egzanp, opòtinite yon blan genyen, pa egzanp, yon blan gen dwa deside al achte yon kay, ok, li genyen kòb li, epi ou jwenn yon nwa bezwen achte yon kay, li gen kòb li. Li pi difisil pou yon nwa achte kay la, ok. W ap jwenn enstitisyon tankou bank, ansanm avèk lòt kote yo bay nwa ti difikilte, ok. E ou vin jwenn tou, sa vin tankou sistèm sa li menm gouvènman jwe yon gwo wòl ladan l. Ok, m pral esplike nou tankou pa bò isi. Ou vin jwenn gouvènman an pa bò isi, te gen yon epòk yo te konn ap bay moun, pa egzanp, yo te konn ap bay moun tè. Pa egzanp, lè w jwenn 13 koloni bò isi yo, o kòmansman, lè Etazini vin goumen avèk Meksik, ou vin jwenn yo pran lòt diferan teritwa tankou California, New Mexico, Texas. Moun ki te nan zòn lès yo, yo ofri yo tè pou yo move wès. Sa vle di moun ki te jwenn tè sa yo, se te blan. Nwa pa t jwenn tè sa yo. Sa vle di ke nou tout konnen ke tè se yon bagay ki kreye byen pou jenerasyon an de jenerasyon. Sa vle di ou jwenn menm tè sa yo ke ou jwenn blan yo genyen, yo pase an jenerasyon, pitit yo, pitit pitit yo, pitit pitit yo. Sa vle di ou jwenn moun sa yo, yo menm, yo gen yon byen ke yo ka viv alèz ekonomikman. Ou jwenn nwa li menm, li pa t gen opòtinite sa a, ok. Men malgre tou, tankou te gen esklav te fini, ou jwenn ke gen, pa egzanp, nwa pa t ka al an seri de lekòl, kòb gouvènman bay tankou pou zòn blan avè zòn nwa pa menm, sa vle di ou jwenn nan kominote blan gen pi bon lekòl, pi bon lopital, pi bon tout bagay nèt, ok. Ou vin jwenn, pa egzanp, sa li menm li vin kreye on, m te ka di w, on sistèm kote ke gen yon moun, gen yon gwoup ki oprese. Sa vle di gwoup sa li menm li pa ka avanse. Ok. Men malgre tout, nan liv la ke mwen menm mwen pale de, malgre ou vin wè, ou analize, ou wè ke nwa nan pozisyon ke l ye a, men sa pa t kòmanse konsa. Ok. Nan liv la mwen pale de tankou kòman nwa te ye avan esklav, ok. Ou vin jwenn nan 1300, ou jwenn tankou wayòm Mali, ke te gen yon wa ki te rele King Mansa Musa, ke yo jiska prezan yo fè konnen ke se li menm ki pi rich de tou lè tan, ok. Ou vin jwenn alepòk sou King Mansa Musa, te jwenn gen yon vil nan Mali ki te rele Timbuktu, ke la te gen pi gwo inivèsite nan mond lan. Moun soti an Ewòp lòt kote al etidye la. Sa di te vrèman gran, ekonomi peyi a te avanse, Afrik te vrèman, vrèman avanse. Ok? Ou vin jwenn te gen yon seri de gwoup Afriken ki soti nan nò ki te vin al an Ewòp. Sa vle di se yo menm ki entwodui inivèsite an Ewòp, yo entwodui anpil bagay ki soti an Afrik ki ale an Ewòp. Ok? So, ou vin jwenn istwa pa pale vrèman de jan de bagay sa. Ok, nan liv la, nou menm nou pale de bagay sa. Sa vle di ou vin jwenn apre sa, ou vin jwenn tankou esklav ki vin vini 100 tan apre, ke ou vin jwenn ki vrèman demoralize nwa ki vin santi l enferyè a blan, li vin santi ke ras li a pa yon ras ki kontribye nan sosyete. Ok? Sa vle di ke liv sa li menm li ale vrèman an detay ke l bagay, ok? Ke nou menm, pa egzanp, Menm jan m di nou ki fè ke, pa egzanp, pa sèlman tankou nou blame enpak esklav genyen, menm jan tankou pa egzanp tankou ann Ayiti ou vin jwenn menm enpak esklav la vrèman afekte peyi a, paske ou vin jwenn apre Ayiti fin pran endepandans tankou pa egzanp tankou ann Ayiti ou vin jwenn menm enpak esklav la vrèman afekte peyi a, paske ou vin jwenn apre Ayiti fin pran endepandans li an 1804, ou vin jwenn lè Desalin vin mouri, peyi a divize an de, Henri Christophe nan yon zòn, Pétion nan yon zòn. Apre lè de nèg sa yo vin mouri, ou vin jwenn ke Bwaye ini peyi a. Ke vin jwenn se epòk sa Lafrans vin tounen, vin mande pou Ayiti peye yon total de kounye a la ki vo 21 bilya de dola ke Ayiti pran plizyè ane, ke Ayiti pa gen lontan l fin peye Lafrans. Sa vle di ou jwenn kòb sa li menm li vrèman afekte ekonomi Ayiti. E menm epòk sa tou ou te jwenn Ayiti te gen kontwòl Sendomeng, men kòm peyi a ekonomikman li vin frape, ke ou vin jwenn Sendomeng vin endepandan, ke ou vin jwenn Ayiti li menm li ke l nan pozisyon ke ou wè li a. Sa vle di, pa sèlman bò isi Ozetazini, ou jwenn esklav la gen yon gwo enpak sou nwa, ok? Menm si w ann Ayiti oubyen ou Jamayik oubyen Etazini, li gen enpak sa sou ou, ok? Men malgre tout sa, ou vin jwenn ke nou menm gen nwa ki travay di, ki fè tout sa pou l fè, ki vin gen siksè lakay li. Ok, men tout siksè sa a kòmanse pa nan panse w, nan tèt ou. Sa vle di fò w vin reyalize ke ou vin jwenn, malgre ou nan pozisyon ke ou menm ou bagay la difisil pou ou, se tankou pou nwa, se tankou m te ka di w, w ap fè yon kous kouri ansanm avèk Usain Bolt, pa egzanp, Jamayiken ki konn kouri anpil la. Epi lè misye nan, pa egzanp, byen lwen, se lè sa a ou menm yo di w kouri. Sa vle di ou gentan konnen li enposib pou jwenn misye e l enposib tou pou rive anvan misye. Ok? Sa vle di konsa l ye pou nwa avèk pou blan. Men gen anpil bagay ke nou menm nou ka fè. Pa egzanp, menm si tankou ann Ayiti ou Ozetazini, ou gen dwa di w ap kòmanse yon ti biznis, ok? Ou gen dwa kòmanse l pou kont ou, ou gen dwa di w ap kòmanse l avèk de twa lòt moun. Ou gen dwa di w ap gade kijan ou menm ou depanse kòb ou. W ap jwenn anpil nwa, yo depanse kenpòt 30 a 40 pousan kòb yo antre nan rad, nan chenn, nan bagay ki, nan machin, nan bagay ki pa enpòtan. Ok? Diferans ki genyen lè w depanse, gen depans ou fè nan bagay ki pa pran two kòb. Gen moun ki fè depans nan bagay k ap pran two kòb. Ou gen dwa deside, pa egzanp, ou di w ap depanse kòb ou nan achte rad, mont, machin, ke bagay sa yo menm valè yo desann. Gen moun ki gen dwa di l ap depanse kòb li nan, l ap envesti, l ap kòmanse yon biznis ke l konnen ki ap ba l yon benefis, ke benefis sa li menm li ka envesti ankò, k ap ba l plis toujou. Ok? Sa vle di ou vin jwenn anpil bagay sa yo, ou vin jwenn ke se mantalite moun ki fè yo menm yo pa ka tankou vrèman avanse. M pa ka di se fòt, pa egzanp, tout moun, sa vle di moun ki nan pozisyon sa, ou vin jwenn tankou m te ka di w, moun ki vini anvan nou, tankou paran nou, ou jwenn paran nou pa pale nou de finans, paran nou pa pale de tankou envèsman, jan de bagay sa. Sa vle di sa paran nou di nou se al lekòl, jwenn yon bon travay, ou travay, ou pran retrèt ou, epi ou menm ou mouri. But gen lòt moun ki aprann lavi a yon lòt fason. Mwen pa di moun yo pa al lekòl non, but moun yo konnen ke pou avanse, edikasyon jis kreye yon wout pou ou, ok? Men ou menm, ou sipoze itilize sa w aprann nan pou kreye plis pou ou menm tou. Sa vle di, ou ka kreye biznis. Ou menm a de twa patnè ka kreye yon biznis. Ou menm avè frè w, sè w gen dwa ka kreye yon biznis. Chanje mantalite w jan ou menm ou envesti lajan w, ou konprann, aprann istwa, li. Sa vle di se youn nan bagay anpil moun pa fè moun pa li. Sa vle di anpil konesans ou jwenn se lè w li ou jwenn yo. Ok? Sa vle di mwen ta swete m gen plis tan pou m pale plis de liv la tou. Si w gen chans, ou gen dwa ka ale nan Amazon, w al pran yon kopi liv la. Ok, li sou Amazon, w ap jwenn kopi liv la sou Amazon. Ou gen dwa ka ekri non m tou, Ménard Mélus. W ap jwenn liv la nan Amazon. Ou menm, liv la an anglè. M M ap wè kijan, kòman m ka travay sou sa non, pou m wè, pou m ka tradui liv la an franse. Ok, m ap travay sou sa, sa ap pran kèk tan, but pou le moman liv la li menm li an anglè. Ok? Mèsi anpil. Mwen ta swete pale avè nou yon lòt fwa ankò. Bye.